frè, kòman w ye? Trè byen, mon frè. E m panse avèk Jezi, tout bagay trè byen pou ou. E jodi an se yon jou espesyal pou nou menm. E Bondye rann nou gras, e nou t al remèsye l paske jodi an se 12 janvye, se yon gwo gras pou nou menm. E n ap sonje 12 janvye 2010, anpil frè nou avèk sè nou yo te ale nan tonm. Donk jodi an se yon jou espesyal pou ou, ou pral di n kòman w santi w, e kisa, ki konsèy ou kapab ba nou, nou menm frè nou ak sè nou ki te asiste gran evenman sa k te pase an. E jounen jodi an fè nou 10 an, e m konnen w gen yon konsèy ou kapab pote pou frè n ak sè nou yo e pou fanmi yo tou. E m panse se trè enpòtan, ou gen yon ide w ap pote pou yo, e m ap tann ou, ou kapab salye moun yo an jeneralman, epi pou nou kapab kontinye. Premyèman, m di Bondye mèsi, e m salye frè m Fritz, e mwen menm, m salye tèt mwen an dezyèm lye, epi m salye pèp lan, e les internautes, amis, famille, compatriotes haïtiens, haïtiennes, ki kapab gen opòtinite pou wè videyo sa. Nan minit sa, lè nou pale de seyism 12 janvye, sa pèmèt ke nou regrete memwa anpil zansèt nou, nan lè n di zansèt, konpatriyòt, frè avèk sè nou ki t ale, ki vizite. Sa make listwa antanke Ayisyen, lè w rive nan jou sa pou fè yon tip de refleksyon. Nou menm ki pa t ankò ale jou sa, men sa m te kapab di antanke frè a frè, kretyen, kretyèn, nou dwe mache tou pare. Nou dwe mache a lè voulu ke Lesenyè fè lapèl avèk nou pou nou kapab ale. E n ap pran egzanp 12 janvye kote a 4 è e kèlke minit, kote latè t ap souke nan peyi Dayiti, anpil frè avèk sè nou t ap tonbe, blese, pye koupe. Men jodi a, m te kapab di avèk tout nou menm, mwen menm m te nan yon asanble, lè sa m t avèk yon fiyèl mwen, lè ke m santi tranbleman de tè la, m panse se laparisyon de Jezi. Epi, an menm tan, lè ke m sòti, m di non, se tranbleman de tè, katastwòf natirèl. M sonje m te di yon panse ke nou konnen tout moun toujou ase souvan di l, ke le Senyè Jezi te di a la kwa, tout est accompli. E an menm tan, a la referans, m di ankò, tout n'est pas encore accompli paske nou te genyen opòtinite pou nou te viv le séisme 12 janvye. Anpil moun te mouri, ou menm jodi a k ap viv antanke frè ak sè, nou dwe rete fidèl, si jodi a yo fè apèl avè w, kisa ou va fè? Ou se kretyen, ou dwe prepare w. Ou menm ki pa ankò gen Jezi nan lavi w, avanse pi prè l. Paske le temps est à la pluie, il n'est pas bon pour rester dehors parce que la vie est un voyage. La vie en soi gen yon durée de mode de vie. Men an Ayiti, pa de le durée de vie. Men sa k fè m di sa, lanfan mouri, gran mouri, ou kapab rete konsa yon ènmi pase li tire w. Men se sa k koz, mwen menm avèk ou dwe prepare nou pou nou kapab, lè yo fè apèl avèk nou, pou nou ale, paske se yon tip de viktwa nou genyen. E mwen di frè mwen, e ou menm, kisa w te santi, kisa w resanti jounen jodi a, ou menm ki pa t ankò tonbe nan 12 janvye, e moman sa la m ap di w klè, an Ayiti se yon moman de silans, e diskotèk pa ouvri, e radyo se chanson y ap pase a an komemoran de frè avèk sè nou ki tonbe. Kisa w panse frè m? Bon, mwen menm, pèsonèlman, e mwen resalye nou ankò yon fwa, paske mwen menm se yon gras li ye pou mwen, paske menm jan konpatriyòt nou yo, frè nou yo te arive tonbe 12 janvye 2010, e nou te nan peyi an, nou te nan peyi an nan moman sa, men Bondye li menm li te epanye nou. Li te epanye nou, li pa t kite nou pase e lavi a tou pa. Jodi an, sa vrèman fè m mal. M gen zanmi m ki gen fanmi li, ki gen 10 an depi yo te arive pase nan katastwòf sa. Konsèy ke m ap toujou pote pou nou, e toujou pran dè prekosyon, e kèlkeswa sa n ap fè, mete konfyans nou nan Bondye. Evite, gen kèk bagay toujou evite l. Toujou mete chemen an dwat devan w. Pa janm mete nan tèt ou w ap fè wout dekoupe. E yon jou, nou kwè tout bagay kapab chanje e lavi nou kapab chanje. E answit tou, m ap rive poze frè m yon lòt kesyon. Pandan, m panse jodi an 12 janvye 2020, 12 janvye 2010 fè nou 10 an pa rapò de katastwòf sa. Malgre nou pa viv nan peyi an, men pandan 10 an sa frè, pa rapò de dirijan pa nou yo, kisa ke ou wè yo fè ki pou pote yon chanjman pa rapò de katastwòf sa ki te pase a? E jounen jodi an, ki konsèy ou kapab bay, voye bay dirijan nou yo, epi yo menm pou yo te kapab pran konsyans de tèt yo, pou yo wè kòman nou te kapab avanse avèk peyi nou? Bon, mèsi. Sa m kapab di w frè m, chanjman an swa ke w ap pale a, li pa depan de lòt moun, li depan de la nasyon ayisyèn. Paske lè nou di chèf, se nou menm ki vote yo, se nou menm ki chwazi yo, e chanjman l p ap sòti de yon moun, men l ap sòti dirèkteman de lapopilasyon. Lè ke l sòti de popilasyon an, mwen menm sa m gen pou m fè, m fè l, sa w gen pou w fè, w fè l, e pou nou pa trayi nasyon n. Men sa m kapab di moun yo, sila yo k ap konteste e pwoteste nan tout sans, an nou fè yon feso ansanm, an nou fè yon tip de kolektiv, paske pou reyisit nan lavi, fòk ou kolektiv, pou ou pòte siksè, fòk ou kolektiv. Se poutèt sa, mwen menm, o nivo mon excellence actuel Jovenel Moïse, dans la campagne, ou moman kanpay li, li te di konsa, li se homme de la campagne. Men, pandan kanpay elektoral, antanke lòm, li te ofri nou la terre, le soleil ou solèy la, epi van, epi moun. Men dèske l gen tout pwodui sa yo nan men l, m espere ke li reste 2 zan e kèlke mwa. Men si nou met men ansanm avè l, pandan m ap di w sa, daprè sa ke m konnen, li an pwosesis de rekonstwi le palais national. Sa pèmèt mwen menm avè w tou, nou dwe enfòme de sa. Sa se yon tip de viktwa. Depi ke l met men ladan l, se yon tip de viktwa. M espere pou sè nou avèk frè nou yo, an nou mete men dan lagrikilti. Kote nou ye a, se lagrikilti ki an priyorite. Aprè sa, se lekòl. Lè ke nou mete lagrikilti an priyorite, nou menm, sila yo ki ayè ap vini viv lakay nòmalman. Sila yo ki nan grangou ap jwenn manje, e konsa n ap rete yon nasyon ki fò, antanke premye pèp nwa ki pran sa ki rachte la libète, ki rachte l anvè tout kolon yo, malgre yo kolonize nou kad mantal, antanke, pa di antanke kretyen pou m pa panse nan tèm parèy. Lè w ap gade reyaksyon nou, yon ti jan mal. Pafwa nou gen valè nou, nou jete l. An nou repran dinite n pou dinite n pa kite n. Sa pèmèt ke n ap avanse e de jou an jou. An nou flote drapo nou. M sonje ke gen yon gwoup ayisyen ki te chante Layityanite m anba po m, drapo m se san m. San m se drapo m. Lè m rekonèt m antanke Ayisyen, m ap trete peyi a byen, m ap sispann jete fatra nan lari a, m ap sispann pise nan poto yo, m ap sispann fè bagay ki mal. Lè sa m ap pote fyète peyi a epi nou va gen yon chanjman. Se sa m, konsèy sa m kapab pote pou nou. An nou chanje mod de vi nou yo, mod de mantalite nou pou nou arive pèse laglas. M kwè ke nou kapab reyisi. Nou se yon nasyon ki fò. Nou se premye, premye o mond ki rachte la libète. Nou di, lè m di o mond, premye pèp nwa ki rachte la libète san zam. Ou wè byen, lè m di san zam, nou pa t gen zam afe pou ap tire popo ansanm avèk yo, men nou te rachte la libète. Se de mèm tou, nou gen yon libète pou nou rachte la. Se la libète de fen, la libète de famine, la libète d'érosion dans notre pays d'Haïti. Merci. E answit, pou nou kapab konkli, e m panse jodi an se lane 2020. E sa pou nou mete nan tèt nou, toujou mete nou pou nou ini nou, pou nou ini nou, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou avanse, menm jan avèk tout lòt peyi yo k ap fè efò. Tout sa ki te pase antre chire pit antre nou menm, a nou menm ankò, ann mete tèt nou ansanm pou nou avanse, pou nou kapab gen yon lavi miyò e pou nou kapab gen yon bèl Ayiti, Ayiti vèt. Tout kote nou pase pou nou kapab fè elòj, pou nou kapab gen valè, sitou nan mond lan. Mèsi anpil. Mwen swete nou bon dimanch. Mwen swete ke Bondye kapab beni nou, pwoteje tout nan nou menm, e tout sa ke n ap antreprann tou, pou gras Bondye kapab kouvri nou. Mèsi. Se te frè nou, Fritz Nègrier, e avèk ki avè nou maten an. Ke Bondye kapab pwoteje lavi nou. N ap rewè yon lòt fwa. Ciao. Merci, merci les Haïtiens, les Haïtiennes de notre territoire d'Haïti. Il faut que nous fraternisons nous, soyez nous unis. Ok, merci. Ciao, ciao. Mouah. Ok.